Amis téléspectateurs de la chaîne 48, amis auditeurs de la radio Changement FM, chers amis internautes, bonsoir à chacun de vous. C'est bien le vendredi, vendredi 3 juin 2022. Enfin, le moment attendu. Notre émission spéciale avec notre invité spécial, Pasteur Amel Lafleur, causerie spirituelle avec Pasteur Amel Lafleur. Donc merci d'être là et comme vous le savez, c'est bien votre serviteur Raphaël Toussaint. Merci à toute l'équipe pour la réalisation de cette belle émission. E nou konnen gen anpil moun ki t ap tann moman sa e gen anpil kesyon ke ou menm w ap tann pou nou poze pou ou. Donk jodi a la, se yon moman ke nou pral pase ansanm ak Pastè Amel Lafleur, yon òm piblik nan sosyete a, e ki itil sosyete a tou, nou ka di sa. E m si e sèten ke gen anpil bagay ke w pa konnen de Pastè Amel Lafleur. Men kite m salye dabò le cortège divin k ap ede nou reyalize emisyon sa a. E m ap salye tou prè mwen Pastè Amel Lafleur. Pastè Amel Lafleur, bonswa, byenvini. Bonsoir notre journaliste Raphaël Toussaint et bonsoir à tous les auditeurs de la Radio Changement, bonsoir à tous les téléspectateurs de la chaîne 48, et bonsoir à tout le staff de la chaîne 48. Bonsoir à tout le monde, que le Seigneur vous bénisse. C'est un réel plaisir pour nous avec vous cet après-midi d'une manière très spéciale pour une causerie spirituelle selon l'appellation de cette émission. Et de cette émission. Yes, merci. E nou gen osi zanmi oditè Radio Changement yo pa tande w salye yo e yo ka gen ti pwoblèm. Paske Radio Changement la. Radio Changement, bon, je m'excuse si je ne le fais pas. Tout oditè Radio Changement, e pandan m te sou wout, m te byen apre nan emisyon Maten Beni pou m te tande yon oditè ki te chante pou mwen à la gloire de Dieu. Chante pou mwen à la gloire de Dieu. Sa di ke ankouraje m à la gloire de Dieu. Mwen renmen presizyon la gloire, à la gloire de Dieu. Men toute gloire est à Dieu. Toute la grâce est à nous. Sa vle di, si l fè l, li pa fè l pou la glwa de Dieu, ou menm ou p ap resevwa l. M p ap resevwa l, non, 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 non. Men sa pral ban m pwoblèm. Se yon vye bagay m ap voye monte, l ap tounen vin jwenn mwen. Voilà, zanmi oditè de la radio Changement FM, nou konnen w t ap tann moman sa a. E sa vini nan lespri nou pou nou fè yon chita avèk Pastè Amel Lafleur, ce serviteur ke ou konnen en tant qu'homme de Dieu. Bon, m ale, ban m pran lis la mwen, prédikatè, adoratè, enseignant de la parole de Dieu, père de six enfants, mari de bèl madanm sa k ap gade nou la, ki se manman nou, Esther. D'une seule femme. Oh, ok. Mwen renmen presizyon sa. D'une seule femme. N ap rive ladan. Ok. Wè, mari d'une seule femme, e ki branche la a Philadelphia. Manmi Esther Lafleur, e nou konnen ke ou branche nou, e nou kontan paske ou avèk nou, e n salye ti frè nou yo, ti sè nou yo ki ap gade nou nan Philadelphia. Donk, zanmi oditè e telespektatè, kisa, m pale avèk Pastè Amel Lafleur pou nou. Pastè Amel Lafleur, de tout sa moun ap site de ou, tout sa moun konnen de ou, ki bagay ke ou twouve ki enpòtan ke ou menm ou panse ke, oubyen ou dakò ke moun ta dwe konnen ke yo pa konnen de ou, pèsonaj sa ki se Amel Lafleur, pastè, doktè, etsetera. Bon, m panse ke moun nan sa yo pa konnen de mwen, yo pa konnen de mwen, m s on moun ki trè vivab. Trè vivab. Pa konn si w sezi m. Parce que je possède en moi l'esprit vivifiant. L'esprit vivifiant, un esprit vivifiant, c'est un esprit qui donne la vie aux autres. Ok. Donk, m bay madanm mwen lavi. Bon e bòn madanm mwen. M ba l lavi, m bay 6 timoun mwen yo lavi. Nan nivo lòm n ap pale la. Ok. Ou konnen. Presizyon enpòtan. La précision est importante. Nan nivo lòm nou. Bondye plase lòm pou bay lòm lavi. M pa konn si w sezi. Donk mwen menm, m fè devwa pa m nan e m genyen legliz mwen, m gen anviwon 2000 pèsòn à tous les niveaux. M kominike tout lavi. Lè pou m ri avè w, nou ri. Nou bay ti blag, nou pa konn bay blag avè w? Oh wi. Sètènman. Fasèt sa, anpil moun pa konnen l de mwen. Se sa m pral di w, paske gen anpil moun ki wè w kòm predikatè. Kòm, lè moun ap preche, sa k fè l gen yon vizaj seren nan nivo sa? Èske se pa rapò a sa l ap preche a? Oubyen. Bon, sa pral depann de, alò, ou di predikatè ou di pwofèt. Ah, ok, ok. Ou di predikatè ou di pwofèt. Lè de tèm yo similè. Ok, ok. Sa k fè l gen karaktè, tou depan de, sa pral depan de tanperaman. Ok. Sa pral depan de fòs mesaj la, sa pral depan de konsekrasyon, sa pral depan de objektivite. Dakò? W ap wè ke tout sa yo, li ba ou on karaktè pwòp a li menm. Bon, si pa egzanp, predikatè a se yon predikatè de tanperaman sangin, sangin. Dakò? Si se yon de tanperaman sangin, l ap parèt, w ap wè, l ap fè amizman. Ok. Pandan ke se serye. Pandan ke l serye. Ok. Men èske sa p ap jwe sou mesaj la? Non. Excès entre nuit. Ok. Donc c'est l'excès qu'il faut surveiller. C'est l'excès qu'il faut surveiller. Très bien. Èske ou wè? Donk, mentnan, si se yon predikatè de tanperaman flegmatik, tanperaman sa rezève a li menm. W ap jwenn li parèt avèk yon sètèn fwadè. Ok. Si se yon pwofèt ou yon predikatè de tanperaman kolerik, w ap wè l parèt avèk yon sètèn rigè. Ou konprann? M la wi. Si se yon predikatè de tanperaman melankolik, kòm mwa, w ap wè. E la m ta pral rive avè w. Nan tout sa moun pa konnen, jodi a yo konnen ke Pastè Amel est de tempérament mélancolique. Mélancolique. Et quelqu'un qui est mélancolique en psychologie, se yon moun ki drastik sur le principe. Ok. Ki lòt kalite li gen ankò? Lòt kalite, li drastik sur le principe. Lòt kalite li gen, li... Li kwè nan pèfeksyon. Li pèfeksyonis. Pèfeksyonis. Li atache a la pèfeksyon. Wow. Epi li solitè tou. Èske se pa sa ki vin fè? Li pa amikal ke sa. Ok. Ok, èske n ta ka di se yon moun ki li pa retounen sou li menm? Paske lè l solitè, se yon moun ki renmen rete pou kò l, li pa nwi. Mwen menm, m renmen rete pou kò m. Ah bon? Serye? Paske m toujou ap resevwa moun. M toujou ap resevwa moun, le ministère, la charge enpoze m sa. Men au fond de ou menm. Au fond de moi même, lè m rete pou kont mwen. Ou pa nwi. M pa nwi. Ok. M pa nwi. Ah, sa son bagay anplis ke n aprann la. Ki diferan de sangen. De sangen an. Wi. Sangen an pa ka ret pou kont li. Non, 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 non. Non. Wè. Èske w la? Donk, m fòme karaktè m fòme, m prepare karaktè m, m netwaye tanperaman m, mwen viv ak moun nòmalman. Men sinon, pa egzanp, lakay mwen chaje moun m pran m ap ede. M ap ankadre. Men li pa nan tanperaman m. Men sa pa konn rive antanke melankolik pou w rive nan yon sitiyasyon kote w enève sou moun tèlman w resevwa moun. Paske, piske anndan w, se pa reyalite a sa. Ok, lè sa se pa, lè santiman w byen fòme pou le ministè, ou p ap nève. Oh, ok. Men sa k ka rann ou ba ou yon è eksitan, se lòske w gon surcharge sikolojik. Oh, ok. Sa vle di si w ta fè yon jounen, w ap resevwa moun. Ou fè yon jounen, w ap resevwa moun. Sa vle di ke ou chaje, lespri a chaje, memwa w chaje. Tout espas ou yo plen, an sikoloji, ou pa gen kote pou resevwa ankò. Kounye a ou bezwen al fè, ou bezwen al fè le vide. Dakò? ou bezwen al fè levid, e fè levid la pli fasil, se benyen, manje, repoze. Wi, pa wè moun. Pa wè moun k ap vin chaje tèt ou. Kounye a w ap fè levid pou pwochèn peryòd pou w ka fè le plen ankò. Donk, lè, e menm jan avèk yon vè dlo ki ranpli dlo, lè w fin ranpli dlo, vè a plen, ou met sou li ankò, li p ap pran. E ranvèse, l ap ranvèse. Èske tu vois? Donk, lè w fini, ou fin travay, ou fin travay pandan yn jounen w ap resevwa moun. Kounye a, lè gon dènyè pèsòn ki vini, dènyè pèsòn sa pa jwenn anpil bagay. Non. Li pa jwenn anpil. Li pa jwenn anpil bagay paske omwen ou pa gen ankò. Ou pa gen ankò. Ou gentan bay tout sa w te genyen. Bay tout sa w te genyen. M konn gen fidèl k ap mande m lè m fin travay nèt. Pastè, pastè, pastè. Wi, m konn wè sa. M di m pa gen ankò non. M konn wè sa. Finalman, w konn di yo m pa ka rete ankò. Pa ka rete ankò, pa gen, pa gen ankò. Ok. Ok. Faz sa li enpòtan pou moun tande l. Kounye a, lè moun nan, si moun nan ensiste w, li atake sistèm nève w. M pa konn si w sezi. Wi, wi, wi. Kounye a la, li ka fè w rele sou li san w pa t vle, san w pa rann ou kont. E kounye a, lè w al fè levid, w ap repoze, w ap rejte tout done pou w ankese yon seri de done. Lè w gade w wè w te vekse sou yon moun. Kounye a la, sa ka vin pòte w yon regrè oubyen w al mande moun sa padon, kòman moun sa ap konsidere l. E si moun sa se pou la premyè fwa li kwaze avè w, ou kite yon trè movèz imaj. Ok, zanmi oditè de la radio Changement FM, nou konnen ou la ak nou. Jodi a la, ou p ap gen posiblite pou rele paske se yon kozri n ap fè avèk Pastè Armel Lafleur. E n ap bay opòtinite sèlman si ou ta ka renmen, petèt ke ou ta swete ke nou poze Pastè Armel yon kesyon pou ou. Donk ou ka toujou fè sa. Pastè Armel Lafleur, ou ka toujou ekri nou. Mesye ap mete nimewo telefòn nan pou mwen, men se pa pou apèl, paske nou p ap resevwa apèl, men ou ka toujou ekri yon tèks, yon kesyon byen presi ke w t ap renmen nou poze Pastè Armel Lafleur. Ki lòt bagay ankò ke nou pa konnen de ou? Jodi a nou konnen tanperaman Pastè Armel Lafleur se melankolik, pou moun ki pa t konnen li. Donk, se lè w wè l egzijan, anpil fwa w wè l ap egzije, li toujou ap mande kote levanjil la. Donk, gen moun ki konn panse ke se yon pwoblèm ou genyen avèk sètèn pèsòn. Men poutan, jodi a nou gen dwa, n ap konprann ke se anndan w. Se anndan, ou konn levanjil dabò est drastique sur les principes. Sur les principes. Levanjil, li drastik sur les principes. Li trè, levanjil, se met accent sur la perfection. Gade tèks la, Matthieu 6. Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait. Vin jwenn avèk tanperaman m tou natirèlman, ki melankolik. Donk, mesye, m p ap bay moun pase an deyò de prensip. Prensip la, menm tèt mwen, m di, m fè soufri pou m respekte prensip. Men ofon, ou menm, e pa yon pwoblèm ou gen a moun. Jamè. Yes. Non, mwen, m konn sa, m wè sa. Depi moun nan fin ba w sa w ap chèche a, ou cool. Gade, ou wè, jodi a, m te di, m di madanm mwen, kote li a, m ap felisite l. M di l gen anpil kouraj. Ou te m di Wi, m tande w t ap di sa. Kisa m te di w? Madanm ou gen anpil, ou wè madanm ou konvèti paske ou wè l ret avè w. M wè madanm mwen konvèti, m wè l ret avè m. Wi, wi, e sa w te di vrèman. E sa m te di w pandan m pase. Poukisa m di sa? Se an vèti de prensip mwen. Se an vèti de disiplin mwen. Egzijans ou. Egzijans mwen. Wi, wi. Si madanm mwen pa t yon moun konvèti, li pa t ap aksepte egzijans mwen yo, li pa t ap akòde avè m. E sa fè m renmen l anpil, m renmen l anpil. Cheri, I love you. Ok. I love you so much. And I miss you now. Ok. Bèl bagay k ap fèt la jodi a. Wè, gen anpil moun ki konn mande, alò mwen m ka reponn kesyon sa pou ou. Gen anpil moun k ap mande lè yo wè pastè Armel ap preche, èske mesye sa konn jwe, èske l konn ri? M pa konnen si w ta pèmèt, m wè kameramann nan k ap souke tèt li. Sa vle di l ta ka reponn pou pastè Armel. Kameramann nan ap souke tèt li. Pastè Armel Lafleur konn jwe. M ka reponn sa pou pastè Armel Lafleur. Paske nan ti tan nou fè, n ap frekante li, nou wè, nou asiste de lwen, nou wè pastè Armel Lafleur k ap jwe a moun. Nou wè pastè Armel k ap jwe a moun. E lè sa se yon lòt, se yon lòt. Se yon lòt aspè. E gen aspè imen an, aspè lòm nan, souvan nan sa yo rele mank de konesans. Moun nan ta vle, bon, ou pou yon sèl pèsonalite nan tout kote. Non, sa se mank de konesans. Yon sèl moun nan ka gen 10 fasèt de pèsonalite. Est-ce que tu vois? Donk mwen menm, si m bezwen jwe, m pa ka al sou chè Bondye a, m ap jwe ti tato avèk moun sou chè legliz. Ti tato. Si w bezwen yon kote pou konn jwe, vin lakay mwen. Au moment de loisir. Bon. Yon homme de Dieu, Pastè Armel Lafleur, nou pral vin sou sa. Konbyen pousantaj imen ke w ka di yon homme de Dieu gen nan li? Sa vle di sou latè. Bon, sa pral depan nan homme de Dieu a. Gen klas homme de Dieu, gen dimansyon homme de Dieu. Nou salye apot Salomon, apot Durand, nou salye tout apot sa yo, apot Félor, apot Sostèn, apot Enos, nou salye ou, apot Félor, mesye Kona yo, Konsèy Nasyonal dè Apot Ayisyen, Kona, m salye nou tout. Que le Seigneur vous bénisse. Sa m ap di a la, yo akòde avè m, paske yo teste mwen, yo wè m pa sou blòf. Se pa mwen k wè m pa sou blòf, non. Apot Salomon wè m pa sou blòf. Kòm yon ansyen. Kòm yon ansyen. Yon bon ansyen. Oh, bon, bon, bon ansyen. Yes. Apot Félor, homme de Dieu. Tout moun sa yo, yo wè m pa sou blòf. Gen apot nou rankontre, yo wè m pa, anpil wè m pa sou blòf. Sa, jiska prezan, sa m rankontre. E si ta gen yon apot ki wè m sou blòf, m t ap renmen konn kote m blofè a pou m korije. Paske je veux être vrai en toutes choses. M pa konn si w sezi. Wi, wi, m byen sezi w. E youn nan bagay jodi a la ke w di, e anpil fwa w konn di l nan mesaj yo, petèt ke gen moun k ap mande, èske si yo ta bay mesye sa yon konsèy, l ap pran l? M remake nan ti fwotman m avè w ke ou vrèman tande lè moun pale avè w. Ou tande lè moun pale avè w. E sa vle di, si gon moun la ki ta fè yon remak de ou, m si e sèten ke se avèk plezi w ap resevwa l. Gen bagay m ta di la, m pa ta vle, pandan n ap pale la, pou m ta skandalize moun. Men pami moun ki leve an dignite, m kwè m se youn nan moun ki plis tande konsèy. Wi. An, ou tande m? Pami, m pa di w, lè w nan pozisyon enb, lè w nan pozisyon ba, ou pa plis resevwa konsèy, ou plis resevwa lòd. Ok. Wi. M pa konn si w sezi. M sezi w. Le conseil est là pour les grands. L'ordre est là pour les petits. Ok. Ou sezi? Wi. Wi. Donk, mwen menm, m nan pozisyon, par la grâce de Dieu, m nan pozisyon gran. Wi. Wi. E nan pozisyon gran m ye a, m ka redwi a ryen si m pa respekte les normes du grand. Se kòmsi w ta itilize pwovèb kreyòl la ki di, lè w sot pi wo, w pran pi gwo so. Ou pran pi gwo so. E nan Pwovèb 29 vèsè premye, ou konn sa l di? Celui qui mérite d'être repris et qui redit le coup sera brisé subitement et sans remède. Sans remède. Celui qui mérite d'être repris et qui redit le coup sera brisé subitement et sans remède. Et sans remède. Pa di serait, non? Sera. Donk, mwen, si m pa tande konsèy, lè konsa m pa la, non. Lè w pa tande konsèy, se ou se yon òm imen ki chaje feblès, kounye a ou fè w egal a Dye. Ki enposib. Ki enposib. Donk, lè w pa tande konsèy au milieu des humains, ou mete w au-dessus des humains et se faire égal au grand Dieu, enposib, d'où ou detwi. Ok. Sa vle di peu importe nivo yon moun ka ye, ke w ta nan dènye klas des hommes de Dieu, ou sipoze pran konsèy. Ou rete òm. Ou rete òm. Gen bagay ou p ap wè, gen bagay ou p ap tande. Lanati ap ba w yon pati, li p ap ka ba w tout. Donk òm de Dye a se yon dimansyon moun nan gen nan bon, li genyen de konpreyansyon l nan Bondye, men ki toujou. Se yon dimansyon de grad e de gras. Li gen lakay Bondye, men li toujou rete lòm. Ok. M pa konn si w sezi. M avè w. M avè w. Lè Jetwo t ap bay Moyiz konsèy la, èske Moyiz te gentan nan grad òm de Dye? Oubyen èske se te apèn Bondye ap devlope relasyon an? La, w ap fè emisyon an vre nan kozri espirityèl. Wi. Gade bagay w ap antre la. Se vrèman, bon, se vrèman, je te félicite, c'est vraiment une causerie spirituelle. Gloire à Dieu. M panse pèp la bezwen sa tanzantan, wi. Mwen ankouraje w, menm si pa avè m, envite lòt apot yo. E sèlman envite, mwen se yon bèl inisyativ, yon kozri espirityèl. Envite lòt apot yo, gen de lè. Wi. Apot Salomon n ap rive, apot Felò. Wè, e tout lòt apot yo n ap rive. Tout lòt apot yo, wè. E Moyiz te gentan pase 2 fwa 40 jou nan prezans Bondye. 2 fwa. Èske m pa twonpe mwen? M ap fè yon ti bak. M kwè se nan Egzòd 18. Non, Moyiz pa t ko, li pa t ko resevwa. Dezyèm 40 jou a? Dezyèm 40 jou a. Ok. Men Moyiz te gentan yon òm de Dye. Wè. On òm de Dye konplè. Konplè. C'est-à-dire, quelqu'un qui a renversé l'empire, Yes. la civilisation de l'Égypte, par la puissance de Dieu, avec la puissance de Dieu. Ouais. Ce n'est pas un simple homme. Non. Non. Dakò? Moïse ranvèse 10 gran divinite nasyonal ki gen an Ejip, san konte lè 2000 divinite ki genyen. Moïse ranvèse tout avèk son gran Dye. Donk, se te. Donk, se te pa un simple. Ce n'était pas un simple homme. Ouais, ouais. C'était un homme, c'était un homme vraiment spirituel et puissant. Dakò? E pami lèkèl li te ranvèse, e w ap jwenn Isis e Oziris, se yon divinite de yon konfederasyon mè e fis, an Ejip, ki fè pati de lè 10 divinite nasyonal etatik. Moyiz te ranvèse tout sa yo, paske youn pa t ka kanpe devan Moyiz. Ojodwi, m wè Isis bezwen kanpe devan m. Sa se yon. E l ap kanpe devan w an kachèt. L ap kanpe devan m an kachèt. Paske se moun l ap voye, bandi l ap bay konsèy, etsetera. Bon, se tris sa, hein. Se tris sa. Isis, mwen, se an piblik m atake li. Paske li te radote an piblik. Se yon prensipote, si w se prensipote vre. E pa bandi pou ap voye vin pran m. Dayè l fè yon erè, li di pou bandi koupe tèt mwen, pot tèt mwen ba li. Bon, mwen m pa gen tèt. Ou pa gen tèt? Non. Sa m ap gad la? Sa w ap gade a se yon imaj. Paske reyalite m nan se flèv. Ok. Reyalite m nan se vòlkan. Vòlkan gen tèt, flèv gen tèt. Menm. E si w ta pran tèt yon flèv, e nan twòn Bondye ou prale dirèkteman wi. Ok. Gwo bagay k ap di la wi. Ou nan kozri? Wi, kozri. Donk, bon, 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 m ap fonksyone depi, je vais avoir 43 ans de conversion. E se erè Satan fè l kite m la. Wi. Izis se avan yè la l parèt. Izis, m tande yon ti vòys k ap di ke ti prensipote, petèt m pa konnen kote demè l ye, si se nan latrin, si se anba tè. Paske ou wè tout lye sal yo, tout lye makawon yo, ki pa fèt pou lòm, demon yo abite l. Ou gen dwa jwenn izis sa, se nan latrin li ye. E pa moun li ye non, e pa vre pou nou. On prенsipote li ye. Ok, ok. M avè w, wi. Èske w la? M avè w. On prенsipote li ye, dayè. A demon ap pale menm. A demon ap pale. Lè m t ap etidye Izis, m ap anseye l depi sou, depi an 1984, 85, m ap pale de Izis e Oziris an Ejip, ki se yon divinite ejipsyèn. M pa konn si w sezi. Men pwoblèm li genyen, li vin tonbe sou dosye Ayiti e ke l pa t konnen si pastè Amel te la. Te la. Kounye a lè l pral ouvri kò l. Lè l pral ouvri kò l, m di l non, pa ouvri kò l, pa fè sa. Atansyon. Atansyon. Teren an gen mèt. Teren an gen mèt. Gen granmoun nan sou teren an. Oh wi. Èske w la avèk mwen? Cédric Joseph, m salye w kote w ye a. Lakou a gen mèt. Lakou a gen mèt. Sè Darlène, nou salye w. Tout moun 75 yo, m salye w. Izis sote. Wi. E sote l sote wi. Li vin ap pwononse sou Ayiti. Epi l al pantan sou yon reyalite. L al pantan sou yon reyalite. Paske jan l ap ouvè kò l la, si w ta wè kisa l di ki fiyanse l. Se yon seri de gwo dragon twa tèt. Yon seri de bagay terib. Terib. Monn envizib. Ou konprann sa m di w la? Men kounye a, kè sote Izis, prенsipote a, e lè l pa t konn si gen yon moun ki te ka reponn li. Epi m reponn li, m frape l. Tankou nan dènye konferans ou fè a la, m wè w voye yon manda darè. Wi. Yon manda damne oubyen yon manda darè? Bon. Manda darè a, se tou arete l. Tou arete l. Manda darè. Manda darè. E kounye a la, se twòn, le trône de Dieu, spirituellement parlant, ki pou siyen. Ki pou siyen. Paske mwen menm, antanke reprezantan de Dieu, m voye manda. Ou bay kòmand, ok. M bay kòmand nan. Ok. Men sinyati. Sinyati pou arete l la, li nan men le grand chef. Yon moun ki gen nan tèt li yon prенsipote konsa nan tèt li, si se pa moun nan egzakteman, lè prенsipote sa a, yo, manda a siyen par le trône de Dieu, le lion de la tribu de Juda siyen l, mentnan kòman l ap fè konnen ke, kòman w ap fè konnen ke prенsipote sa a arete? Èske moun sa a p ap genyen, èske l ka tou arete l ansanm a moun nan? Oubyen èske moun nan ka fèt, èske moun nan menm an swa ka tounen yon moun k ap pale avè w la epi se prенsipote a menm? Wi. Ok. E sa yo rele demon enkane. Ok. Jiskaprezan sa ka fèt? Oh, chaje sa. Dans le monde. Se pa jiskaprezan sa ka fèt, non. Jiskaprezan sa fèt. Jiskaprezan sa, kote n ap pale avè w la. Sa vle di ou ka pale a yon moun epi se yon demon. Se yon demon. Demon enkane. Enkane. Se pa yon demon, e pa yon moun. Lè moun nan se moun, ou di yon moun posede. Ok. Men lè l se yon demon pi, ou rele sa yon demon enkane ki pran chè. Moun sa pa ka sove. Non, pa ditou, se yon demon li ye. Chè sa w wè la, se yon vizibilite anprente. Sa di menm si moun nan ta vin kote w, li ta di w konsa, m vle levanjil sa, bon levanjil w ap preche a, se li m dakò. E pa vre, paske demon pa konn repanti. Ok. E demon li ye. Sa di menm si li ta pran pòz l ap kriye, pa pran nan blòf la. Manje l bezwen manje w. M rankontre sa yo deja wi. Ok. Nan ministè pa w ou rankontre? Nan ministè pa m, mwen menm vizibleman. M di non, w pap ka ret, m di e demon w ye. Men moun sa èske l pat gen, èske li pa moutre w, li pat kriye oubyen pou ta moutre w gen pitye pou li, pou l ta touche sansibilite w? Bon, e la l ap manje w la wi. E la. Pou vin gen kè pitye. Pou vin gen kè pitye. Tande. Tande, gon jèn fi ki vin legliz la. Tande byen wi. Alò m pa konn si m p ap pran two de tan. Non, jiskaprezan nou nan kozri a. Ok. Mesye oditè yo, telespektatè, tande. Li vin legliz la. Ou gen 17 an daj. Tande byen wi. Ou gen 17 an daj. Pastè Edner Etienne, ke m salye w kote w ye a. M apresye paske misye trè vijilan, c'est un homme de Dieu aussi. Epi, pastè Edner Etienne vin di mwen, li di m, pastè, nou vizite pa yon sòsyè a wo nivo, selon jan m pale avè l. M di, ok. M di m ta renmen fè konesans avèk li. Pastè Etienne di m ap ramne li pou m fè w rankontre avè l. M di sètènman. On jedi, nou bay randevou. Nou bay randevou, efektivman m rankontre l. Li vin nan legliz, m rankontre l. Lè m rankontre li, m kòmanse pale. M poze l kesyon, l ap reponn mwen. M di l ki eksperyans ou fè nan Dans le monde invisible, l ap pale avè m. Men tout sa l ap di m yo, e bagay m konnen. Li di m li fè pati de yon gwoup sòsyè, yon gwoup vanpi. Li fè pati de yon gwoup vanpi a New York. Li pale avè l, l al New York plizyè fwa pandan ke l poko gen viza. Fizikman, li poko gen viza pou l vwayaje. Sètadi ke li di m l ale an Chin, l ale o Japon, yon pil kote nan sòsèlri a, nan vanpi la. Asosyasyon sa yo, ok, pa gen pwoblèm. Men w pale avè m, m di, men, e se yon Ayisyèn wi, li di m sètènman. Kounya la, lè m mande li, e men, kon sa w ap fè legliz, poukisa ou vin legliz bò isi a, sa k ap pase? Li di m, ki legliz ou pase deja? Li di m li pase plizyè legliz. M pa bezwen site yo. Lè m di, sa w fè legliz sa yo? Li di m, m fè yo batay. M fè yo dòmi. M di sa w ladan yo? Li pa gen anyen serye k ap regle. Li di m pa rete paske sa yo bay pa nou. M di lè w vin bò isi a sa w fè? Li di m vin bò isi a, m wè. M di sa w wè? Li di m w ap regle bagay serye. Men li sa pa anpeche m fè plizyè fidèl ou dòmi. M di o! M di kisa w fè ankò? Bagay sa yo, li pale m de eksperyans, li ban m yon seri de siy tou. Yon seri de legliz, li ban m yon seri de siy. M di oke. Kounye a, pandan n ap pale, m pwòp m kenbe men ni. Pandan m kenbe men ni, epi m wè l vle transfòme. Paske lè m kenbe men w lan, nenpòt moun m bay men an. Se yon mas chaj espirityèl k ap travèse la. Pa jwèt non. Epi, m wè l ap transfòme. M di non. M di e men w m kenbe, m pa sou konba avè w kounya. M pa sou batay, m pa sou konba kounya la, paske se pale n ap pale. Epi, m lache l. M di, sa w bezwen bò isi a menm? Li di, o, m ta bezwen levanjil pou m sove, m wè bò isi a m ka sove. Nan kè m di, hum! Ok, m fin pale avè l, m lage li epi m mete l sou kontwòl pastè Edner. Lè sa m t ap vwayaje nan vandredi, nan vandredi, jedi m ap pale avè l, nan vandredi m t ap vwayaje, m vwayaje. Men m mete yo kontwole l. M poko fin konn si se li pa moun non. Se lè l vin pran mikwo pou l di ke l bezwen konfese. Lè moun nan di l bezwen konfese. Lè ou wè se gwo bagay. E poutan kisa l ap di? L ap di li menm, o, pandan lè m t ap pale avè l la, li di li vole avèk manman l. Wi, li goumen a dragon. Li vole a ti frè l, non lè sa a, li pa t ko konfese. Li vole a manman l, li vole a ti frè l. M di kèt, on timoun 17 an, pou di w ap vole a manman w dan lèzè, pou w ap vole a ti frè w dan lèzè, m di kèt, an pa moun. Kounye a, lè m kite pou konfese, e lè m tande li konfese, li di, li goumen a dragon jòn, li genyen l. Li goumen a dragon wouj, li genyen l. E dragon yo, m konnen se son de gran prensipote yo ye. Li goumen a sa yo, li genyen l. Goumen a sa yo, li genyen l. Finalman, lè m tande sa, m di sa, e pa moun. E pa moun li ye. M di pa bezwen kite l vin legliz ankò. M di l al chèche yon lòt kote l ale. Li mèt al sove yon lòt kote si l kapab, paske si l di w e sove l bezwen sove. E pa sèl la k gen kote pou sove. E pa sèl la k gen kote pou sove. Ou wè sa, ou mèt fè vi w ap chase demon. E pa yon posede w ap delivre. Non. Nati l menm se demon. M pa konn si w klè. M avè w, m avè w. Donk, la, moun sa yo, ou pa bezwen pèdi tan, yo pa gen sali pou yo. Donk, moun sa yo nik rete, y ap rete yo disparèt. Y ap rete yo disparèt. Anpil sa, an Ayiti gen anpil fwa sa fèt. Gen anpil demon ki viv pami lèzòm, Ozetazini genyen, o Kanada, dans le monde entier. E sa fè nou menm tou, Bondye gen anpil kote l konn voye zanj. Li konn voye zanj an imen. pou koresponn avèk yo. Paske lè w wè yo fè sa, lè yo fè sa, yo konn kouche avèk medam yo, yo fè yo fè moun imano-demonyak. Jezi. Apa tou dènyèman la, la fwa dènyè, la semèn dènyè, gon timoun ki fèt nan lopital Mibalè, on timoun fòm lasirèn. Men timoun sa a, èske se. Men ou deja wè l pa moun. Ou deja wè se yon lasirèn. An syans medikal, yo gen dwa di w se yon patoloji, sesi sela, y ap ba w dè prèv. Y ap prale dè agiman syantifik, men pa bliye, gen yon dam ki te ansent Okay. Lè l ansent lan, l akouche yon pwason. Se kòmsi timoun sa pa t gentan fin sibi tout transfòmasyon pwason an. Epi pye a pran fòm nan. Pye a pran fòm nan, petèt. Paske yo di w timoun sa ap naje byen nan lanmè, jan fòm pye sa ye a. Ou konprann? Donk, lè timoun nan fèt Okay, dam nan akouche yon pwason. Imedyatman l akouche a pwason, agwe a vin pran l. Gwo dlo. Gwo dlo, tan fème, loray ap fèt epi dlo anvayi. Men yo pa pale sa an Ayiti. Non. Yo pa pale yo paske se bagay mistik, li enterese mesye yo. Pa konn si w sezi. Gen yon dam k akouche Okay, ki akouche Leyogàn, l akouche yon ti chen. Rete, kiyès ki papa l li menm? On ti chen tèt moun epi. Ay Moudong ki papa sa? Sa kiyès ki papa sa? Men tankou moun sa, èske se demon k kouche l nan dòmi oubyen se a yon gason l kouche epi gason an ta gen jèm demon an ou kòman? Li gen dwa kouche avè yon gason demon. Yon gason demon. Ou wè se yon gason tandike se yon demon li ye. Ok. Men moun nan ka demon san l pa konnen? Si moun nan demon san l pa konnen? Tankou lè w di li kouche a yon gason demon. Paske si moun nan wè yon gason vin koze avè l, li wè l reponn yon gason. Men kounye a lè w di li kouche a yon gason demon, sa l ap konprann? Non, moun nan gen dwa pa konnen si se avèk yon gason demon l kouche. Men gason demon an. Konnen se demon l ye. Konnen se demon l ye. Ok. Voilà, voilà, zanmi oditè de la radio Changement FM et zanmi téléspectateurs de la chaîne 48. Nou ansanm ak pastè Armel Lafleur e lè a gentan rive la, e pastè Armel Lafleur, nou pa gentan pale non, te gon diferans ou ta pral fè pou nou entre homme de Dieu, entre un homme de Dieu et un homme spirituel. Genlè kozri a ap kontinye pito. E lè w di w se yon homme de Dieu, Bib la klè sou sa. E dans l'Ancien Testament, lè w te di homme de Dieu, ou vle di yon moun ki adone l totalman à Dieu et convaincu par les hommes. E dezyèmman, yon moun ki se referans Bondye. Èske w la? Dans l'Ancien Testament, yo te rele sa yon homme de Dieu, yon moun ki referans Bondye. Bondye ka itilize w fè yon bagay, men w pa homme de Dieu pou otan. Pou sa. M pa konn si w sezi. Homme de Dieu se yon ansanm. Kòmsi w ta di se yon karyè ke moun nan. E pa sèlman karyè, men se yon ansanm deleman. Ok. Pou rasanble. Pou rasanble. Sa di lè w di karyè la, moun nan ka di m gen tan nonb dane, epi li di li nan Bondye, non, e pa sa. E pa sa, e pa sa. Ok. E pa sa. E pa sa, gen moun ki pran moun sou karyè, gen moun tou ki rele moun nan homme de Dieu sou kantite lajan l genyen. Gen moun ki rele moun homme de Dieu sou enfliyans li genyen. Ok, sou kalite predikasyon l preche. E sou predikasyon li bay, sou elokans li. Sou elokans li. Yo rele l homme de Dieu. Tandis l'apôtre Paul à Timothée byen defini pou Timothée sa yo rele yon homme de Dieu. Paske nan 1 Korentyen, nan 1 Timothée 5, l'apôtre Paul ap di Timothée pou fwi lajan. Lespri richès, tandans moun k ap chèche lajan ilisitman palan. Epi, lè lapot Pòl montre tout danje k genyen nan chèche lajan ilisitman, danje sa yo, epi pou Pòl konkli liy t ap bay la, li di, Pour toi, homme de Dieu. Homme de Dieu. Timothée, wi. Wi, rekòmandasyon pou toi. Cela veut dire que Tranzisyon tèks la montre moun k ap chèche lajan yo se pa òm de Dye yo ye. Ok. M pa konn si w konprann. Alò, pastè pa di moun k ap travay non. Paske fò w travay. Men l di moun k ap chèche lajan, kouri dèyè lajan. Fè lajan objektif mobil ou. Moun k ap objektif mobil ou. Wi, m avè w. Moun k ap mache dèyè lajan. Wi. Paske òm de Dye pa mache dèyè lajan. Non. Òm de Dye fè lajan mache dèyè l. Mache dèyè l. Yeah. Se sa m t aprann nan men papa m, pastè Pierre Ariuscan. M pa konn si w sezi. Wi, m avè w. E sesi, nan Bib la tou, m jwenn tout egzanp yo. Lè w se yon òm de Dye, lajan e dèyè w li mache. Men w, e dèyè w li mache. E lè m di w dèyè l li mache, e si w gen yon degajman w ka fè l sou li. Ou di, men a kisa w sanble? Men Jezi mache devan òm de Dye a. Se Jezi ki mache devan òm de Dye a. Donk, rekòmandasyon an se. Rekòmandasyon an, li di pou twa, òm de Dye, li di rechèch. Rechèch. Men rechèch òm de Dye a. Rechèch lajistis. Ok. Rechèch lapyete. Ladwati. Rechèch lafwa, avè twa. Rechèch lamou. Sa fè 4. E pa lamou. Sa nou wè nan lari a. Sa nou wè nan lari a, non. Rechèch lapasyans. Sa fè 5. Rechèch ladousè. Eskize. Sa fè 6. Rechèch konba le bon konba de la fwa. Sa vle di yon òm de Dye pa ka pa nan konba espirityèl. Enposib. Se. E tout òm de Dye k ap pase la, yo p ap ka di w diferan. Enposib de tou lè tan pou se yon òm de Dye pou pa nan konba espirityèl. Òm de Dye a, kisa l ye? Ou se antèn Bondye, ou reprezante Bondye. Bondye nan konba espirityèl jiskaske Satan al nan lanfè etènèl, wi. Jiskaske. Jiskaske. M ta renmen w byen sezi. Donk, uityèmman, òm de Dye a, lapot Pòl di, pou twa òm de Dye, sezi lavi etènèl. Sa di sa, pa gen mank nan sa. Pa gen mank nan sa, 8 pwen ki karakterize un homme de Dieu. Antouka, anpil bon bagay, anpil bèl bagay kòm dabitid. E nou konnen Pastè Armel Lafleur se yon sèvitè ki rich, Bondye beni li nan sans sa. 3 zèdtan la p ap sifi nan kozri, premyè kozri nou. Men Pastè Armel, fò nou gon lòt kozri. Paske m t ap renmen ke w fè yon ti pale, nou fè yon ti pale de adoratè, men lè a gentan pase sou nou la. Kòman yon moun ka rekonèt yon moun, yon mizisyen oubyen yon moun k ap chante anndan legliz se yon adoratè? Èske ou menm ou fè diferans ant yon adoratè e yon pwofesyonèl? Paske gen moun jodi a ki pa gen pwoblèm, gen mizisyen ki pa gen pwoblèm, ki di w li menm se pwofesyon l chante a ye. E li pa gen pwoblèm pou l fin met vwa pou ou nan albòm w ap sòti a, epi demen si Dye ve pou w tande vwa l sou yon pwojè payen. Bon, se pa, bagay yo gen anpil presizyon ladan yo. M mande èske nou, si nou, emisyon an la, si w vin ap avèk fasèt sa, paj sa, èske n ap gen tan pran l vre? Non, nou p ap gen tan. E sa k fè m di w fò nou ta gon lòt koze. Mieux vaut, paske moun yo bezwen konprann sa. Wi. E se yon bèl, bèl apwòch ou fè a la. Konprann? E ou aprann chante, tande. Ou aprann chante. Men e pou adoratè a? Ou pa aprann, ou pa aprann pou adoratè. Ah bon? Ou kite mwen anlè. No problem. Oh! Pastè Amel kite mwen anlè. Bon, tout moun wè ou kite mwen anlè. Oh, sa enteresan wi. Ou fè m anvi pou lòt koze rapid avan. Se menm sa m di w. Ou ka aprann chante, ou aprann chante. Si l aprann chante. Se pwofesyon l. Se pwofesyon l. Ok. Li ka fè sa l vle avè l. Men piga l di l adoratè. Piga l di l adoratè. Ok. Di l se yon chantè. Gen diferans ant moun ki aprann chante, l se yon chantè. Ok, li pa yon adoratè. Non. Bèl presizyon. Antouka, il est déjà 5 heures. Non, m p ap kite w, m p ap kite w ale. Pastè Raphaël, yo k ap fè m ri konsa. Non, bon, nou oblije, paske se kozri li ye. Pa gen anyen pou fè nou move la. Menm. Ou gen Jezi, m gen Jezi, nou pral nan syèl. Ami telespektatè yo, la, sa, ou menm k ap tande nou sou Radyo Chanjman, se vrèman yon kozri espirityèl. E jounalis Raphaël ap poze yon seri de kesyon trè funny, trè komik. Mwen, m ap reponn li komik tou. Ok, pou zanmi ki te swete nou pale de adoratè nan sektè evanjelik la, n ap kite l pou yon lòt kozri avèk pastè Armel Lafleur. Piske jodi a ankò sou plato a, nou pral resevwa Lovenson Clerveau, ki pou nou ap fè yon bon travay nan sektè evanjelik la, e ki chante. Mesye sa, se premye fwa w ap tande mizik sa, ou te di m, kèt, m santi mesye a rive sou mwen, ou soti lwen avè m, Jezi. Yes, yes. Donk, misye nan koulwa la, se Lovenson Clerveau ki gen anpil imilite e ki di nou veye sou nanm ni. Oh, Lovenson Clerveau, m salye w. E kantik ou yo travèse m tou. Pastè Armel Lafleur, yon konsèy avan w ale, men nou di w sa, n ap tounen sou adoratè yo. Non, ou konnen m dispoze pou Bondye, pou, Amen. E pou tout moun k ap tande. Ann ale, nan yon konsèy espesyal pou jodi a, pou n klotire koze nou. Bon, konsèy espesyal nou, se pou moun yo veye pou yo pa mache dèyè chantè, men pou yo mache, pou yo swiv adoratè. Chantè a travèse lespri w, men l pa travèse nanm ou. Waw. Adoratè a, depi l chante, l travèse nanm ou. E l mennen w bay Bondye. Chantè a mennen w bay lòm. An nou kanpe la. Nou kanpe la. Ke Bondye, se yon konsèy ke Bondye. N ap obsève yon kout poz, Cadet, notre ingénieur à nous. Mesye, n ap obsève yon kout poz, n ap tounen. yon moman espesyal ke n ap pase ansanm e sou plato a la, m pa kwè m t ap resevwa yon lòt atis oubyen yon lòt psalmiste du genre autre que Lovenson Clerveau nan kontèks mwen ye la. Donk Pastè Amel Lafleur sot pase la a e li fè nou ri kont nou. Nou salye tout zanmi k branche, frè Verdier Clément, sè Eline Clément, nou salye tout zanmi Etazini ki branche la a. E nou salye tout moun ki sou Facebook, YouTube, k ap gade nou sou chèn 48 e ki ap tande nou tou sou Radio Changement FM. Nou nan kad yon emisyon espesyal e jodi a nou genyen sou plato a avèk nou Lovenson Clerveau, Clerveau Lovenson. Ou soti lwen avè m Jezi, gen de bagay ou fè pou mwen. Bonswa frè Lovenson, byenvini nan emisyon espesyal sa. Bonswa frè Raphaël, se yon plezi pou ke mwen avèk nou jodi a. Yes, Lovenson Clerveau oubyen Clerveau Lovenson, mesye marye, m tou mete w deyò la. Ah wi, mesye marye. Mesye marye, misye poko gen pitit. Timoun nan nan kouti. Li nan kouti. Konbyen tan de maryaj ou genyen? Bon, nou pral gen 2 zan. 2 zan de maryaj. Trè jèn. Jodi a la, anpil moun ap gade Lovenson Clerveau, avan menm ke n pale de konsè, m pwomèt zanmi yo yon emisyon espesyal avèk Lovenson Clerveau pou konnen plis an detay kiyès sèvitè sa ye. Men, an brèf, kisa w ka di nou de Lovenson Clerveau ke zanmi k ap gade la yo t ap renmen konnen de ou? Bon, tou kout, m ap di, mwen se Clerveau Lovenson, yon adoratè k ap medite gen kèk tan. Mwen se yon mesye marye. Donk, ann di mwen se yon adoratè e anplis antreprenè. Mwen met antreprenè a dèyè. Dèyè l, yeah. Ok. Donk, an gwo, se sa. M panse ke nan lòt emisyon ke nou genyen pou nou fè, e m panse ke konnen plis de Clerveau Lovenson sou televizyon. Jodi a la, jodi a la, Clerveau Lovenson, èske se premye konsè ke w pral reyalize? La, randevou a bay le 12 jen. Alò, se linik objektif ki fè nou resevwa Lovenson, se pou l vin pale de gran konsè ke l genyen le 12 jen. Èske se ap premye konsè ou? Julio pral afiche pou nou imaj konsè lan dans quelques instants. Mèsi Régie pou afich la. E èske se premye konsè ke w pral reyalize, frè Lovenson, ce 12 juin? Bon, se ap dezyèm konsè ke m ap reyalize nan Petyonvil. Paske premye konsè la mwen te reyalize li an 2018 e sa. M sonje se premye fwa m te, lè sa m te fenk rekonèt ou. Ah wi, ah wi, se. E lè sa m rele w, m ba ou kèlke konsèy pou m di w, m sonje, m sonje sa, m sonje sa. Vwala, men nou te pran anpil tan pou nou te reyalize yon konsè. E 12 jen, si Dye ve, e konsè sa li menm l ap fèt nan Lycée National de Pétion-Ville. Nan ki objektif nou ap òganize konsè sa? Ki objektif? Bon, m di aprezan, e prèske pa gen aktivite sa yo, e pou kretyen yo, pa rapò avèk jan ke moman an li ye. Ensekirite, ensekirite, tout sa. Men nan tout emisyon ke m pase, yo toujou ap poze m kesyon, poukisa se nan moman sa menm mwen chwazi fè konsè sa? M toujou di yo ke, e si se pa nan moman difisil la pou kretyen e parèt tèt yo, pou ke yo menm yo glorifye Bondye, se nan ki moman y ap fè l? Donk, m te di, bon, se moman sa yo. Paske premye konsè m reyalize, nan jou a te genyen manifestasyon, gwo manifestasyon nan peyi a, sa pa t anpeche ke konsè a te fèt. E pou konsè sa ankò, gen anpil presyon k ap bay pa rapò avèk jan peyi a prale, e nou di n ap avanse paske, e quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? Wè, wè, wè. Se a felisite. Lovenson Clerveau, jan n ap gade l la, an imaj, envite tout moun, tout moun ki ap gade nou la, se yon sèvitè ke n apresye, e nou pa janm kache di sa. Donk, lè moun nan fè yon travay ki nòb nan Bondye, nou dwe ankouraje l. E misye, m ap di tout moun sa, Lovenson Clerveau ban nou dwa veye sou nanm li. Wi, se yon plezi. Sa vle di, lè nou rele Lovenson, si nou ta fè yon remak, nou ta wè yon bagay ke nou pa renmen, nou ka toujou fè nou pa di, ah, Radyo Chanjman, m wè psalmis nou an, m pa konprann sa l ap bay la, ou gen dwa di nou sa, paske li di nou, li ban nou dwa veye sou nanm li. Lovenson Clerveau, 12 jen 2022, se pral dezyèm konsè, èske sa ap tou anonse albòm ou? M kwè ou gen plizyè. Paske m tèlman wè w gen mizik. Finalman, konbyen albòm ou sòti? Bon, e. Ou sòti mizik yo, men ou poko sòti albòm. Ann di ke albòm nan li te sòti deja. Ok. Sa ke mwen menm mwen gen pou m fè, se pran mizik sa yo epi retravay yo pou ke nou menm nou repataje yo ansanm avèk pèp la. Paske An tou konbyen mizik ou konsyan ke ou sòti deja? Bon, m pap sonje pandan m chita la paske. Non, mwen anpil wi. Mwen anpil mizik ke ou sòti e se vrèman de bèl konpozisyon, de trè bo tèks, de trè bèl enspirasyon, je dois le dire. Men m konnen gon albòm nan premye konsè lan ki te En avance. En avance. En avance. E n ap kontinye avanse avèk albòm sa paske nou poko ap abandone pwojè sa. Pwojè sa paske anpil bèl mizik ke moun yo poko dekouvri. E gen youn nan mizik yo ki se Jezi pa nan tonbo ankò. Ah, bagay serye. Anpil moun renmen ke Jezi pa nan tonbo a ankò. E Bondye pèmèt ke nou menm nou pral fè mizik sa avèk Jean Jean de Montréal. Ok. Ah wi, e mizik sa nou pral fè li ansanm avèk li. Donk, e se konsa n ap fè l. Ok, se byen. Ebyen, Lovenson Clerveau, deja m swete w du succès. Ou pase la sou Radyo Mondyal, Chanjman FM, Televizyon Bondye a. E m si e sèten ke dimanch, dimanch k ap 12, nan konbyen jou la? Nou jodi a nou. Nou rete 9 jou. Nou rete la, l'autre dimanche. L'autre dimanche. Ebyen, deja nou swete w du succès. Ban nou enfò, ban nou pwen de kontak, si moun bezwen kat, kòman y ap jwenn, epi nimewo telefòn si yo bezwen, si gen moun ki ta vle sponsorize pwogram ou an tou, se avèk plezi, paske se yon sèvitè de Dye. Epi tou, tout moun ki te fristre ret lakay ou le 12 jen, nou ba w randevou nan, se au local du lycée national de Pétion-Ville. Ban nou adrès plizoumwen presi pou moun k ap soti anlè Pétion-Ville, yo konnen l, men moun k ap soti anba Dèlma. Di ki kote, bay yon ti endikasyon sou lye a. Non, pou lye kote konsè la ap fèt la, si yon moun ap vin ladann. Bon, di li anfas plas Senpyè. Anfas plas Senpyè. Trè fasil. Trè fasil. Trè byen. Donk, anfas plas Senpyè, lycée national de Pétion-Ville. Donk, le 12 juin, c'est-à-dire l'autre dimanche, al relakse w. M kwè ke w ap peye yon frè de 500 goud. Wi, 500 goud. 500 goud. M sur. Vin adore Bondye. Yon mesaj espesyal epi bay des points de contact pou moun kapab jwenn kat lan. Epi m swete w ankò yon fwa du succès. Ok. Moun ki poko gen kat, n ap jwenn kat nan Presse Évangélique de Pétion-Ville, bò Unibank, e aprè nan Vivano. E lòt moun ki ta renmen antre an kontak ansanm avèk nou, yo kapab kontakte nou nan 47 72 97 79. Moun ki ta renmen sipòte nou, e nimewo telefòn sa li disponib pou sa, 47 72 97 79. E sou tout rezo yo, se toujou Clerveau Lovenson. N ap jwenn Clerveau Lovenson e sou tout rezo yo. YouTube, Facebook, ou sou TikTok tou? Wi, m sou TikTok. Paske mizik pa m yo, mizik pa m yo sou platfòm mwen mete yo a, yo tou mete yo sou TikTok. Ok, se byen, bravo. Yon mesaj espesyal, se kisa l t ap ye, frè Lovenson? M ap di tout moun, e tout kretyen sitou, pa pè, paske Bondye n ap sèvi a li gran. E 12 jen, si Dye ve, se va yon okazyon pou ke nou menm nou pwouve sa a tout moun ki te pè, paske si nou rete lakay nou, nou fème, nou lèse lari a avèk tout moun pou ki ap fè, ki aple pou yo fè mal. Yo jwenn libète pou yo fè mal. E nou menm nou dwe parèt tèt tout nou menm pou ke nou pwouve grandè Bondye pa nou an. Merci beaucoup, Lovenson Clerveau, et du succès. Ke Bondye Bondye beni w, Bondye beni w, e m si e sèten ke se ap yon grand réussite. Voilà, zanmi téléspectateurs de la chaîne 48, mèsi paske w te ansanm ak nou. Anpil mesaj ke nou p ap gentan li, men nou pwomèt ou ankò une autre causerie avec Pasteur Amel Lafleur, apôtre Salomon Edouard e tout lòt apot ke w renmen yo. Ou ka voye non kiyès ou t ap renmen m resevwa sou plato a pou ou ankò. Men nou pwomèt ou n ap tounen avèk Lovenson Clerveau aprè konsè lan. Non sèlman l ap vin di nou kòman konsè lan te ye, epi tou pou li pale plis de li, de pwojè d'album, etc. Mèsi ankò, mèsi à l'équipe technique de la T4M chaîne 48. Sa, m p ap site non moun, paske mwen gen anpil moun deyò a ke m pa konnen pou m pa nan pwoblèm. Men de tout fason, m ap di enjenyè Cadet et son équipe, bon travail, epi Melchior Céant et Laurent pour la radio Changement FM. Et nous saluons tout zanmi qui dans l'international, notre webmaster Samuel Auguste. Et le plus prochain rendez-vous, c'est pour bientôt. Que le Seigneur vous bénisse et à la prochaine.